Bonjou, bonswa, sa pral depann de ki kote e ki lè w ap gade videyo sa. So, jodi a mwen te vle pran ti tan m pou m fè ti videyo sa, pou m fè nou, pou m reponn avèk kesyon sa yo anpil nan nou m panse ki gen konfizyon a tèt nou, e anpil nan nou konn rele nou osi pou poze nou kesyon sa yo. Èske mwen ka fè azil apre 1 an? Repons lan se wi. Premyèman, mwen vle eksplike w gen de tip de azil. Gen azil afimatif e gen azil defansif. Azil afimatif la, se moun ki, pa egzanp, moun ki vin nan pwogram Biden nan, e moun ki gen viza, ki deside rete nan peyi a, so moun sa yo, y ap aplike pou azil afimatif la. Paske se imigrasyon, se USCIS ki pral trete dosye moun sa yo dirèkteman. Azil defansif la, pa egzanp, yon moun ki soti Chili, Brezil, ki pase pa fwontyè Meksik, moun sa gen randevou nan kot, moun sa ap fè yon azil defansif. Poukisa l ap fè azil defansif la? L ap fè azil defansif la paske li gen randevou kot, li gen pou l pase devan jij. Lè ou gen pou pase devan jij, se kot kote w prale a, ki kote w gen pou pase a, ki pou trete azil sa. So, mwen panse nou, mwen vle nou klè sou sa. Wi, èske mwen kapab fè azil apre 1 an? Wi, ou kapab fè azil apre 1 an. Premyèman, si w ka bay yon rezon konkrè, yon rezon ki plizoumwen adekat pou di poukisa w pa t fè azil la avan 1 an, wi, y ap aksepte azil. Dezyèmman, si w riske pèdi estati w genyen an, lwa yo di ou kapab fè demann azil la. Pa egzanp, yon moun ki vin nan pwogram Biden, pa vre? Pwogram Biden nan e pou 2 zan. Moun sa pa deside tounen Ayiti apre 2 zan. Moun sa pa deside fè TPS. Moun sa, avan 2 zan l lan fini, si l deside pou l rete isit, li gen tout otorizasyon pou l fè demann azil. Paske lwa a di depi ou estati w ou genyen an, ou riske pèdi estati w genyen an, ou gen tout dwa w pou w fè demann azil la. Pa egzanp, yon moun ki gen TPS. Menm jan nou konnen prezidan an di, dè l moute l ap kanpe l, menm jan l te fè l sou pouvwa pa l la, li pa t renouvle TPS. Yon moun ki gen TPS, moun sa, li santi, si l santi ke estati li genyen an riske, li riske pèdi l, wi, li ka fè demann azil la, e demann azil sa, l ap kòmanse lè estati pa l, estati TPS li te genyen an fini. Sa vle di, ou gen tout mwayen pou goumen si w konnen avèk imigrasyon, si w konnen avèk sa k ap pase yo la. So, sa vle di, ou gen zouti nan men w. Wi, ou ka fè azil apre 1 an. Jan m sot di a, premyèman, fòk ou ka bay yon rezon konkrè. Dezyèmman, si w santi w riske sa estati w genyen an, wi, ou ka fè demann azil sa. So, nou ka fè rechèch pa nou tou, men mwen menm sa mwen di nou an, se bagay ki reyèl e ki vrè. So, ou menm, si w vle gen plis enfòmasyon, ou ka al chache, ou ka al fè plis rechèch de enfòmasyon sa yo. So, nou menm nou bay sèvis imigrasyon, ou menm ki bezwen sèvis sa yo, tankou imigrasyon, taks, kredi repair, nou la, nou ka ede w. Nimewo nou se 321 805 91 62, 407 376 47 67. Oubyen ou ka vizite website nou ki se www.pfglife.com. Si w rele nou, si w gen yon kesyon, ou ka poze l anba videyo sa tou, nou ka reponn, n ap reponn ou. E ou menm ki bezwen sèvis sa yo, ou ka rele nou, n ap kontan pou nou ba w sèvis sa yo. Mèsi, mwen kontan, m swete ou kontan pou ti videyo sa, e m swete li ede w, e ou menm ki santi videyo sa ka ede yon fanmi w, yon zanmi w, ou ka pataje l avèk li e fè l wè videyo a. E pa bliye abòne avèk paj la. Epi like paj la pou ka toujou jwenn ti videyo sa yo. So, mwen te kontan avèk nou. Mèsi paske w t ap gade nou. E mèsi paske w pral fè nou konfyans e pran sèvis nou ofri w yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye.